M malad wi. M dakò m malad. Oh. Mesye, ey, gon cha k al jape lan Matisan yè. Ey, gad nèg yo renmen, gad nèg yo renmen lè peyi a cho. Ou wè jan m ap, ou wè jan m ap gad bagay gouvènman sa, bagay peyi a. Genlè gon, genlè gon, gen gon pati k ap kòde, gon pati k ap dekòde. Paske, ban m di w, gon gwoup m toujou tande k ap pale de lapè, k ap mande lapè. Epi gon gwoup ki toujou ap kraze sa. M santi chak, chak, kòmsi gouvènman sa yo, li gen 2 branch. Ou mèt wè yo ansanm, yo nan menm pouvwa, kòmsi yo pa, yo pa, yo pa gen tèt ansanm vre. Gad jan m poze, gad jan moun Matisan, lan Wòf ap pase alèz, sèl nan Fontamara, gon pakèt ti grapyay sal ki nan lari a, grapyay kwis yo. Ti vòlè je chèch sa. Yo ta arete. Yo ta arete deja pou vòlè bagay moun. Li te pran bal. Ti vòlè yo rele Krisla te pran bal deja wi. E nèg gran ravin ki te pote l wi. Nan vòlè bagay moun li te pran bal wi. Yon moun ki konn sa m ap di a reponn la. Men ankèt sa. Nou mèt al mennen ankèt sa. Li te pran bal deja wi. E nèg ravin ki te pote moun sal la wi. Nan vòlè wi. Kounye a l ap di li gen 23 zan, li pa vòlè, li pa sesi. E moun sal li yo k ap Kenbe moun nan Fontamara. M pa gen moun Fontamara. Baz pa m pa rive Fontamara. Enhen. Men yo mèt poze yo. Trè byento. M ap moutre yo sa k gen nan vil la. Ansanm ak tout grapyay parèy li a, pil, pil alye. Moun sal. Pil alye moun sal yo a. Youn, youn, youn pa vo lòt. Nèg sa yo, y ap fouye machin nan kwen an, nan Fontamara. Ok. Èske n pa konnen, ok, bon m poze nou kesyon. Èske n pa konnen gen nèg ki kanpe nan Fontamara? Kè sa? Qu'est-ce que t'as? M live la, wi, pa vin parèt la. Ou mèt vin non, ou p ap gentan parèt. Ou mèt chita nan kwen sa la, w ap parèt. Ou mèt, w ap gad ekran. Chita bò kot atis. M konnen w pral fè 8 jou pa dòmi, ou chita bò kot atis. Ke pou pa tande fòt ou. E, nan Fontamara, nèg yo ap kanpe machin, ok, mande machin kòb, fouye moun. Kiyès ki Fontamara? Èske se Izo? Men la m gade m wè pakèt grapyay sal ap ranse sou rezo a mwen menm, moun sal sa yo. M pa okipe yo non. Oh, a di. Bon, talè, bon, m pa, m ta pou m ta wè atis Izo ta okipe yon ti chen k gen yon telefòn, k ap kenbe yon vye bwa telefòn nan men l konsa, k ap di, wi, aktyèlman la, menm jan a madivin sal la, ki sot di Izo gen 36 nèg mouri, 40 moun blese a. Madivin sa. Kounye a, lè l kanpe dèyè telefòn, li voye yon voice. Pèp ayisyen, majorite ladan yo kokorat. Ou konn sa k fè m di yo kokorat? Depi yo tande yon bagay, se verite. E menm jan, ok, m pral pran egzanp avè n la. Ou wè jan moun nan fè nou kwè ke gen 1000 moun mouri, Izo prèt pou mouri? Ou wè jan n kwè? Èske majorite nan nou pa kwè? Se menm jan, lè grapyay sal parèy yo a fon zak, yo di se Izo. Bann moun sal parèy yo a ap mache di wi Izo fè kidnapin, Izo fè sesi sela. Men moun ap fè bagay, m kanpe dèyè l wi. Oh! Oh! Ebyen pou m gen zam nan men m pou m fè yon bagay m pa ka kanpe dèyè l. On grapyay sal m ye. On vye grapyay tèt anba m ye. An pou m mafya. Mwen menm. Wè la, nou èske n pa wè lanbò pa m nan? Lanbò pa m nan pa, yeah. Bò gran ravin vilaj sesi sela, èske n pa wè tout bagay poze tèt frèt la? Yè cha vin nan Matisan l fè yon ling bal. Wi, li tande m malad. Yo lach wi. Yo tande m malad dayè di yo vin gad si e vre. M egare. M pa t sipoze fè live non. Se wè se pa t kanaval, m t ap kite rimè a mache, m pa janm reponn. Pou yo te ka pot boure. Paske nèg sa yo lach. Cha sa yo lach wi. Polis nasyonal la e yo k pi lach la. Cha vin fè nèg yo parese. Imajine w byen, yon polis fè antrènman, pandan w fè antrènman, ou pa janm antre, ou pa janm vin, hein, ou pa janm vin pwouve antrènman w te fè a pou kisa w te fè l. Ou ret anndan yon cha. Ou pa t fè antrènman pou w ta aprann kondi cha. Kounye a, yo ret nan cha la, yo vin lach nèt. Si m konnen m pa janm reponn nou pou yo ka pot boure. Ay mati yon 5 grapyay, yon 20 grapyay. Grapyay sal, zanmi Kris. Vye zanmi, vye zanmi Kris nan Fontamara k ap mande machann 25 goud, k ap takse moun sou wout la. Oh. L ap pale, oh, mwen menm, m se yon antreprenè, m se sesi, m se sela. Lekòl w ap takse lan Kafou yo. Poukisa w takse yo? Li al takse lekòl pou vin pou l vin met Izo deyò lan Matisan. Eh non, gad jan yon grapyay sou moun. Ey, menm si w gen bonm, menm si w gen bonm ou gen misil, ou pa ka jere konba sa. Menm si w gen bonm, ou gen grenad, ou gen misil, ou pa ka jere dosye sa.